Bonjour, bonsoir tout fanatik Le Monde Technologie yo. Byenveni nan nouvo tutoriel sa pou nou montre w kòman ou kapab mete tout aplikasyon yo sou ekran telefòn ou an an lon avèk yon ikon foto san ke ou pa bezwen ap tcheke pou al chache l, menm lè ekran telefòn nan ta verouye w ap kapab wè yo. Avan, n ap ankouraje w silvouplè e gade videyo yo plis e pataje yo pou plis moun kapab vini sou paj Facebook sa pou kapab ankouraje nou. Premyèman, ou pral sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, m gen pou m vini avèk videyo sa pou nou, kòman pou pwoteje aplikasyon. Lè w rive sou Play Store, Lè w rive sou Play Store, w ap klike la. W ap make meni. Meni, ou pral dèyè aplikasyon sa. Flatten Toolbox. Ba li anglè, men. Flatten Toolbox, meni. M gentan genyen l, m p ap enstale l, m ap just fè ouvri. Meni, w ap enstale l, w ap fè ouvri. Lè w fin fè ouvri, kounye a la, w ap kwoche, w ap kwoche, kounye a la, w ap kwoche Toolbox. Ou kwoche l. Ou wè foto a, foto gentan moute. Ou fè m te ka, jan m te etèn li. M ap kwoche Start on bar. Kounye a la. W ap pase monte, w ap pase monte. Chanje toolbox color. Chanje koulè a. La m ap chanje koulè. Ya. Kounye a la, m gade isi la, chanje ikon. Ya. Si w vle ou kapab, ou kapab klike sou sa la. Ok. La m chanje koulè a. Non, la, kounye a la, ou di w, La ou di m chanje, chanje ikon nan. M klike sou li. M kapab al sou galeri a, m pran yon foto. M montre nou. L ap voye m nan galeri telefòn mwen dirèkteman. M pran yon foto m. M pran yon foto m, m mete, menm jan nou wè foto sa parèt la, k ap parèt konsa. M kapab, pa egzanp, m ap pran sa. Pou m montre nou, pou m kapab montre nou. M pran sa, ja. M fè ok. Epi ja, li gentan monte la. Men ni, ou wè tout ap, men tout aplikasyon yo. Ya lè m fini. Lè m fini konsa la, yo di m kòman m bezwen size li. Si m bezwen l gwo, m ap fè l gwo konsa. M bezwen l piti, m ap fè l vin piti konsa. Gwosè m bezwen l lan. E opasite a, si m bezwen l pa twò vizib sou je, m ap mete l konsa. Men bay, m ap etèn li nèt. Sa si m pa bezwen l twò vizib sou je. Men si m bezwen l vizib sou je, m ap mete l konsa. Lè m fini, m ap, m ap, m pral nan seleksyone aplikasyon la. M pral seleksyone aplikasyon m bezwen, m bezwen nan, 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 nan toolbox, toolbox yo. Donk ou la, mwen menm donk ou la wè m, m gen WhatsApp, m seleksyone, m gen Facebook, m gen Instagram, m seleksyone ki sou li la. Ki sou li. Pou m kapab jwenn yo rapid, rapid. Ok. Ya. W ap fè sa, w ap annik seleksyone yo la, ou kwoche la. Men ni. W ap kwoche la. W ap ou tou, ou kwoche la. Konprann? Epi tout bagay ok. Men sa telefòn ou te mèt etèn, w ap kapab ale sou aplikasyon sa yo tankou men ni. Trè senp, m ka deplase l, mete l kote m vle. M ka mete l kote k fè m plezi, men ni, mete l kote m vle. Si ke w te renmen videyo sa, pataje l pou plis moun kapab pran konesans sa. A la pwochèn pou lòt pi bèl videyo.